Demwazèl m pale w. Mwen pran randevou avan, mesye. Demwazèl m pale w. Bon m rele w, mete w la. Bon m rele w w ap fè rèd. Ou genlè pa kwè kiyès ki anfas ou la. Ban m di w yon bagay. M pa konn kiyès ki anfas mwen non. E nan zòn nan w abite? M pa abite nan zòn nan, mesye. Ou pa rekonèt mesye sa? Ou pa gen sa pou di m non, mesye. Ou pa rekonèt mesye sa? M pa rekonèt li, mesye. Ou pa rekonèt mesye sa? Non. Ebyen oke, ou pral wè sa k pral pase w la. Ou pa rekonèt li? Non. Toutan w avè l, ou pa rekonèt li jodi a? Ou pral wè sa k pral pase w. M ap tire w aprè 4. Ou pa rekonèt li? Non. 1, ou pa rekonèt li? Non. Ou pa rekonèt li? M pa rekonèt li, mesye. Sa w ap di m konsa, mesye? M di w m pa rekonèt li. Poukisa w konn ti dam nan w pa vle ba nou sekrè a menm? Non m pa konn ti dam nan non menn, m pa konn ti dam nan. Bon jwenn ou ap pale avèl men nou bay. Non e wè m te wè l t ap pase m te just rele li men m pa t konn ti dam nan. Yo w ap kòmanse bay sekrè a papa, y ap pale bay w ap kòmanse. A monchè depi w wè m di w m pa t konnen l, m pa t konnen l baz. Sa w panse? W ap bay sekrè osinon w fini avè m menn, sa w panse? A mwen m pa konn anyen baz. Ou deside pèdi vi w olye ke w bay yon sekrè menn? Wi. W ap pèdi vi w? Wi. Mwen konn sak pase. Chèn sa kòmanse retire l nan kou frè. Sa rapid non wi. A sa ye la. E sa poukisa w mete? A e pwen yo ba ou yo? Wi. Pwen yo enben jodi a pwen an ou pap ka al avè l non ou oblije ret la wi frè. A mesye banm chans la non mesye. Chans kisa wap oblije pèdi vi w bon kenbe sekrè ou pa vle bay sekrè a. Si m te konnen m tap di nou. E fanm ou ye menn banm nimewo ti dam nan men. M pa gen nimewo l. Chet men. Men lòt la. Oh, bòs la. Bòs la. Ki misyon m te ka fè? Oh, e men, leve, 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 leve. Sa w konnen k pase la, bòs la? Se ou di m al fè mò, e mò m ap bat, e grat m ap bat, bòs la. E pou grat m ap fè la, bòs la. M pa konnen non, bòs la. E mò m bezwen fè la, bòs la. Ou konnen tout sa w di, se li m koube, bòs la. E grat m bezwen monte, bòs la. Shit, man. Sa misye ap pale m la, bòs la. E grat mwen, m pa t ap janm fè sa, m pa konnen, bòs la. E grat mwen m bezwen monte, mwen menm m wè l la, m pa konnen se. E grad ou bezwen moute pa vre? Kanpe sou pye w, kanpe! Kanpe sou pye w. E grad mwen m bezwen, e grad mwen konnen se. M pa bezwen konn sa w ap di m nan sa w te di m nan e li m vle, non bòs la. Padone m p ap fè sa ankò non bòs la. M mande w padon bòs la, m p ap fè sa ankò, m mande w padon bòs la. Ou konnen se grad mwen m bezwen monte bòs la. Ok. E pou grad ou ka fè tout bagay sa pa vre? Se pou grad mwen bòs la. Ou konnen sa w di m nan se li m t ap fè, ou voye m fè mò. Ki misyon m te fè w pa t ranpli? E men se mò w voye m fè wi bòs la. M te di w touye fi? M pa konnen bòs la, ou konnen se mò m bezwen fè la bòs la. Ou pa konnen pa vre? M pa konnen non bòs la. Ok. M mande w padon bòs la, m p ap fè sa ankò bòs la. Ou rekonèt li? M pa rekonèt li non bòs la. M pa konn kiyès li ye non bòs la. Ou konnen se mò m vin fè la bòs la. Ebyen sa se mennaj mwen li ye tande. Ah monchè bòs la, ebyen m pa konnen bòs la, m pa t ap janm tire mennaj ou bòs la. Ou pa konnen? Ban m sa, ban m kenbe pou ou. Sa w deside, w ap ban m nimewo a oubyen w pa deside bay li menm? M pa gen nimewo a. W ap bay li wi papa, w ap bay nimewo a wi freo. Non m pa gen nimewo a vre non. Sa w deside fè? Bon m pa gen nimewo a, m pa ka deside fè anyen. Ebyen ou konn sa m pral fè pou ou freo. Kole tèt ou nan mi an papa. Bòs la e pa fòt mwen non bòs la. M pa bezwen konn sa w ap di. E pa fòt mwen bòs la. Ou renmen lavi w? Oh, e Bondye k bay, Bondye k pran bòs la. M renmen lavi m anpil wi bòs la. Epi ou ta pral tiye l pa vre? M pa fè l, m pa ou konnen bòs la. Se e mò e grad mwen m bezwen ogmante. Nenpòt jan bòs la, se nèg lari a, e nan lari a m ye bòs la, e nan lari a m ka pran grad mwen bòs la. E mo sa pale de misye ap pale m nèg grad li l vle monte. E bòs la se grad mwen, e nan lari a m ka pran grad. Wi bòs la. M mande w padon bòs la. M koube byen ba bòs la. Ou konnen se ou ki te voye m fè misyon an bòs la. Nenpòt jan l te ye, fò m te touye bòs la. Ay se grad mwen m bezwen pou ogmante. Si m konnen te moun pa w li te ye bòs la, m pa t ap janm fè aksyon sa non bòs la. Leve, leve. M mande w padon wi bòs la. Ou mande m padon? M koube m byen ba devan w. Wè, m mande w respè, anpil respè bòs la. Anpil respè bòs la. Ban m sa, ban m kenbe pou ou. Anpil respè bòs la. Paske w konnen bòs la, se ou k bòs mwen, se ou k fè m viv nan lari a bòs la. M pa t ap janm touye l bòs la. Paske se grad mwen m bezwen monte. Ou konn kisa linèt sa gen ladan? Se li k fè w ap fè aksyon sa yo, pa vre? E sa wi bòs la, m koube anpil bòs la. Se sa wi. M ba w dènye chans pou jodi a tande. Mèsi anpil wi bòs la. Mèsi anpil. Mèsi anpil bòs la. Mèsi anpil. Ou konn poukisa m pa ko bay tout sa a? Ok bòs la. Pou yon sèl bagay. W al kote m, w al dèyè l nan men m tande. Pa gen pwoblèm non bòs la. Enben bòs la m ale wi bòs la. Ou mèt ale. Enben bòs la m ale wi bòs la. Ale ou pale twòp. Deplase zanmi. M ale wi bòs la. Ale deplase. Ann ale. Mwen pral jere staff la. Oh, sa w fè m la? Ou te nan baz la vre? Sa k sove w la? M pa konprann. Ou wè sa? Ou wè sa? M pa konprann. Se li k tout la. Se li k fè lajan pou m manje, pou kay peye, pou tout bil peye nèt. Oh! E menm pou abiye w. Kisa? Ou fè m sezi, wi. Ou wè m sove w, w t ap mouri m sove w, pa vre? Oh. Mèsi, antouka, mèsi. Konsidere sa, tande. E pa mwen k sove w, e sa k sove w. Sèl sa m t ap di w, tande. Epi, lè w ap pran la, ou dwe di m sa. W ap soti m pa konnen, pa vre? Ou konn se yon mank respè l ye? Ok, m konprann ou, cheri. Ou konprann mwen? Epi ou mèt ale. M gentan rele driver a, l ap tann ou devan, ou mèt ale, tande. Dakò. Yo, bon, di w bagay. Gade. Ou di m nou prèske rive bò bout granmoun nan. Prèske rive. Yo, ou konn sa k pase la? Yo, tonnè kraze m, m santi bèk mwen sèk. Bèk mwen sèk men. Ban m di w bagay. Gen dlo, ou pa al achte dlo? Ou pa jwenn? E pa sa ou di men, bèk mwen sèk. M gen 25 goud. Bèk mwen tou sèk. Alò, ban m di w yon bagay. Jan n ap viv la a. E moun benyen pou m fè lanmou. Lanmou. Men lanmou pa fè respè l mesye. Jan n ap pase mizè la. Ou pa wè medam yo kounye a. Se les y ap mete. An. Ou wè se yon gwo cheve papa. Oh! Men bèt la ou mete, men dlo la mete. Oh! Gade pè a mesye! Granmoun! Monchè, ou konnen m pa avè w, monchè. Nou gen lontan, men mwen pa anba, m pa anba oto la, wi. Monchè, de vye bèt ou fè m pa gentan fout gade sa li pa voye, monchè. Ah, ou wè, ay fòm la, l rete ou menm. Gade, gade, oh, gade men. Ou konnen, bon, e, e, ki ou konnen, menm lè nou. Ah, kounye a fin granmoun, malgre mwen m fin granmoun tou. Gade fòm la ale ou menm. Ou konnen, nou pa ka lage kwa nèt. Oh, men bon, men, sa pou nou fè, pit mwen, sa pou nou fè, vye nèg. Gade granmoun nan, mesye. E pa. Ah, bon, non, non, nèg fin blanch nèt ou menm. E pa mwen mete yon bagay mouday nan tèt ou la. Ah, non, ou wi, ou menm, menm vye chapo m pa ka pran ou menm. Bon, depi anvan jou, solèy leve sou mwen. Monchè, ah. Pa pase menm, pale m de vye jaden yo anba vye moun yo. Anvan moun yo anba menm. Kò a fatige twòp, kò a fatige twòp. Monchè, ou pa bezwen di m monchè. Menm mwen menm mizè m ap pase la, m gon vye demwazèl la, e li menm ki ede m lave vye rad la, ki fè kèk vye moso manje pou mwen. Mwen m di w bèk mwen sèk mwen ap pale m de bagay menm, yo. Monchè, jan n ap viv la menn. Kòman n ap viv? Nou viv tankou moun. Oh, oh. W ap viv la. Se monchè kòm m pa viv la, m pa m pa esplike menn. Ou pa wè e sèl twa pèl tè yo poko met sou lestomak ou? Sa ap di l ap viv mesye. E ou fè bri wi men. Ban m di w, lòtrejou, m wè w pral dòmi, ou lave ti mayo sa. Kon leve. Èske m genyen menn? Ou pa wè m genyen menn? Kon leve, ou pa wè? Mon patnè m ki gon bagay la. Kòman sa rele? Adit, non. Ah! Bon, jis sa menn. Ah! Mon patnè m baba. Mon patnè m, ou pa pran sèvis, epi w ap byen viv. Yo, mwen sou menn. Gade yon ti pantalon. Vouzan tande menn. Kite gade m tande. E yo touye tan m ret touye tan m. Ey, fò m jwenn yon fanm. W ap jwenn yon fanm. Maryaj. Kominyen. Lè w pral prezante. A, lè prezante a. Lè w pral prezante kay fanm nan. Men ni. Maryaj. Yo, ann ale tande papa. E bon, ti bagay menn. Nou prèske rive. Ou konprann nou rive la, 3 bon te di 3 bon moun di. Agrata, Danbasou, Danbaba. Ah! Ou genlè pa timoun non papa. Fè kaka. M pa timoun. Ey, kot 25 goud la? 25 goud la la. Bon mwen davens. Ay, ou gon son koken ankò, bon mwen. Nou la. Epi nou pral, fò nou gon fanm wi. Ah. Eh, m ap bon, m ap bon rès. Nou pa gon goud nou fanm. Defwa, y ap di konsa timoun yo pa bon. Manti. Timoun yo bon, kwè mwen m goumen m ap goumen avèk ti fi sa la pou mwen la. Mwen menm. Mwen kòman mouvman yo si m pa fè fin lekòl la, m voye Pòtoprens la. Mwen menm pè, si m te gen yon timoun pou te ede m menm jan avè w. Men nèg la yo sa fè w byen. Fòk moun yo pa vle. Moun yo konbyen nan fanm anba? Ou konnen. Konbyen nan fanm? Ou wè la la. Ah, m gen kòmè m ap koze avè l. M pa di, m pa di, men di. Mwen pa menm youn m pa ka jwenn menm mwen pa gon vye demwazèl ki t ap pale ansanm avè m la, m t ap pale ansanm avè li. Vye demwazèl la m pa konnen genlè e vye kòb kòb li t ap defann nan. Kòb li t ap defann. Monchè konpè, Sa k pase menm? Rezon fè m tcheke w la konpè. Ok. E ou konnen, ti kòmè a pa pre la. Ti kòmè a pa pre. Monchè, jan w wè m di w la, jan w wè m di w la, e ou konnen depi nou te jèn, nou te fè ti jèn jan nou ansanm. Monchè, nou te pi jèn jan lontan. Oh! Adje, ou sonje tèt vès nou konn ap mete. Mezanmi ou menm, kounya ou menm, lè nou te granmoun ou menm, e vye wayo nou mi ap min. Fanm sa e kòb mwen l ap manje. Monchè. Kòb mwen l ap manje. Monchè. Ou a, mwen, ou konnen vye granmoun nan vin kote m la, l ap pale afè nou la. Chita non, chita la. Pitit fi m. E pa te la. Pase devan non, dat m pa wè w. Pase devan non, pitit fi m. Pase devan pou, pase devan pou yon. Nou pa renmen demwazèl ou menm. Demwazèl nèt la menm. E sa fè lè yo timoun fò w rete avè yo pou pa gade w gade gade ti fanm nan gade. Oh! Non, ou batay avè l. Ou batay avè l. Gade ti fanm nan mesye. Lòt jou la li tou piti wi. Kòm ou non nou pap rete ou nou prale. Wi m gon bagay. M la, m pral pale ansanm ak pitit la la. M pral bat de jaden yo la. M gon bagay, m gon bagay enpòtan. M gon bagay enpòtan pou m al regle la. Ah men pa gen pwoblèm. N ap wè poutèt se lò e m pa pase anba oubyen w ap ban m yon brèt ankò. N ap pale, n ap pale men. Pa gen pwoblèm. M pral pase la. E lè m vini an, ou bezwen ale? Non, ou konnen, ou konnen, m pa t ap rete, e pa ale, non, m pa t ap rete pitit fi. Non, si m deranje nou, m prale, paske. Non, non, m prale, m prale. Nou pa anndan tou, m prale. Gen bagay manje. Enben, mwen, ton do m gen, on senti m gen ap fè m mal. Mwen menm la. Nou fin granmoun. Lè. Fin granmoun. Konpè. Ann ale non, pitit mwen, ann ale, ann ale. M lage m konpè. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ann ale. M pa, pitit fi m, lè m tounen pwochèn fwa, m a pote yon bagay pou ou. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm, ok, ok. Yeah, ok. Ann ale, non, ann ale, nou jwenn yon bagay pou fè pou granmoun nan, pou nou. Hey, Sofia! Mwah! Sa k ta di sa, pitit? Pitit, m pa gen lontan m pa tande w non, pitit. Pitit, Poukisa m pa janm tande w? Pitit, gon pakèt bagay ki rive m sè m, anfen, m santi m pa nòmal, m pa byen menm. Kisa k pase w menm, madanm? Ou pa janm tande m? Ou fè m sezi, wi. Kisa? Wè, ou sonje lè m t ap pale avè w anlè a? Lè m te di w konsa gon baz Òklòk vin nan zòn nan. Mwen menm ki desann kot tonton m nan. Sonje lè sa wi, lè m t ap pale avè w, m te di tonton m bezwen m nan. Sa ouvè, ou konprann. Mwen antre anndan, m ap pale, m pa wè okenn moun. Mwen m ap pale, m fache poutèt tonton m ki kite pòt la ouvè, ou konprann. Yon sèl de granmoun nan vle fè m pale ak la fanm sou lè, sou lè, ou konprann. An sòti m pitit, sa w konnen ki rive? On baz jèn gason met men sou mwen. Kisa pitit sa w di m la? Jan w tande a. Yo pran m, yo bat mwen. Tan. Kisa, menm mwen menm tou yo te rale zam sou mwen, se mennaj mwen ki vin sove m. Oh damn it. Poutèt sa m pa renmen tann moun non menm. Shit. Lòt la li mete m tann li la, so li pa janm parèt. M pa konn kot bòs la jwenn avèk timoun piti sa l vin met nan baz la. M pa konn kote l jwenn avèl, menm kran l pa genyen non menm. Tout sa ke m anvi fè, ouff, li dekonsantre m ladan l. Shit man. Vrèman? Wi. Ebyen nou toulède manke pèdi pitit. Pitit? Bagay yo rèd pitit. Ou wè, M pap tèlman ka rete non, n ap pale plis. Fò m kouri al kot tonton m pou m di l sa k pase paske tonton m yo bezwen pou yo tiye l. Ou konprann? M tande yon sekrè, y ap mande m sekrè, sekrè, sekrè. Kisa pitit, menm mwen menm tou pitit m pral kot mennaj mwen la tou wi pitit. Ebyen oke, degaje w n ap pale tande. Dakò cheri. Lage talè. Bon, oke. Yo, kenbe l foure l nan pòch ou, kenbe l fèm, pa janm fèm sa tande, sa w fèm la menm? Men ou konnen fò m al fè lari a menn. W al fè lari a nan kisa pandan se tou depoze m yon kote m ap tann ou? Men ou konnen m pa ka Yo menn poze w, ou fèk antre nan baz la ou pa sipoze gon jan pou w ye baz. Non men fò w poze w tou, ou konnen mwen fò m al fè lari a. Ou fè lari nan kisa? Ou pa t konnen m t ap tann ou la anvan? Yo menn gon jan pou w ye zanmi. Shit menn, ou gate sanm wi menn. Epi fò w poze w paske ou toujou cho menn. Kòman m pa cho a? Ou vle m pa cho? Epi si w pa cho, ou p ap ka la non zanmi. Men bagay mwen lè misye di m l ap fè sanm lè misye di w ap pale bouchèt men l ap vin di m fò m poze m nan ki. Paske w konnen mwen m avan m vin isit fò m fè lari. Talè. Bonswa Lady, sa k gen la? Anfòm. Ok. Ou gon misyon? Madan bòs la. Madan bòs la? De ki bòs ou vle pale? Bòs dan oubyen bòs pye? Nou pa wè la, nou pral fon kout maji a olo si te deside pou wè granmoun nan. Moun blan la wi. Sa mande travay men. Mèt, bon konn pale espanyòl. Ey, m te vin wè, m ka deranje mwen. Kòman w ap di? Tonnè kraze m pa wè si n ap mande travay. Kòman, kòman? Yo bezwen travay kòman? M pa byen konnen, n ap pale. Nan men la, depi nou travay la, ou wè la, n ap fin pale avè l, n ap tou rive kot granmoun nan pou nou fè bon kout maji a. Tonnè kraze. Ebyen, m a rele l. Ou pa nan madan bòs la twò rèd. Sa k madan bòs la? E bon pou madan bòs. Bon mwen menm ki la m anfòm, gad kòman m ye m bòs la pa rive sou mwen tout sa l ta pran. Fò w poze w. Fò m poze m. Fèmen dan w nan bagay ki pa regade w. Ok, dja, m di w, sonje m di w fò w poze w. Shit man. Ok, pase nan bagay sa, fò w poze w wi. Ok. Mierda, yo necesito dos muchachos para mañana para trabajar. Oh, pero mira dos aquí. ¡Hey! Ven acá, Samín. Oye, yo necesito dos muchachos para trabajar mañana. Sa vle di li konsa menm. Necesito dos, dos vle di de. Sa vle di nou de a. E travay, e travay. Tú, oye, ¿qué me están diciendo? ¿Qué es lo que ellos dicen? Travay. Sí. Oui, oui, travay, travay. Ah, Mañana, mañana. Ah, ok, está bien. De, monchè, de ou ta travay. Vini, vini. Travay. Oui, oui, oui. ¿Dónde? Allá en la obra. Ah. Oui, la obra que está allá adelante, la obra. Sa k devan. Ah, ok, ok, ok. Ya, ya, ya. Vini, vini mañana. Está bien. Bien, bien, Samir. Nou bon nèg la, gade, nou pral fè kòb. Bon, mesye, desizyon m jodi an la, kesyon m anvi poze nou. Èske mwen menm, nou p ap ede m jwenn sekrè m ap chache a? Fòk nou jwenn sekrè a, bòs la. Sekrè a se pou mwen li ye. M ap goumen pou li, m dwe pote viktwa. M dwe jwenn li. E lè m ap gade nou, m wè nou manke kèk ti bagay. Ou konnen avè alèd de sekrè a n ap gen plis bagay nan men nou. Nou gen pil plezi pou nou pran. M gen de twa medam la m ap pale avè w la ki pou vini la pou ba nou plezi. Men fò m santi nou la. Fò m santi n ap goumen, n ap ede m. Fò m santi nou la. Èske nou la? Nou la, bòs la. Bòs la. Kijan lari a te ye nan men nou la pou semèn nan? Trè byen, bòs la. Bòs la, se misyon pa m wi, bòs la. Pou nou jwenn sekrè a. Wè bòs la, m ap fè travay la pase m gon lòt ti endividi la wi bòs la. Nou kòmanse fè kè m kontan. Kote misye? Oh bòs la. Oh deja bòs la. Wè bòs la. Bòs la kontan nèt ale. Bòs la ban m di w, lajan w ap peye a ou p ap peye l pou grenmesi non bòs la. Prezante m misye la. Prezante m misye, nèg la, prezante m ni. Yo m ap fizye w, ou konn sa k pase, paske w pa deside bay sekrè a m ap fizye w. Yo, men bòs la ap rele w a misye. Leve, leve freo. Leve nan ale patnè. Mesye, poukisa n ap maltrete m konsa mesye? Kanpe la. Woy, men tonton blan, mèsi Jezi. Bon, mwen vye bèt mwen ajenou la tout mwen. Ah bon? Al gentan fè jou nèt tout mwen. Oh, tout mwen. Mezanmi oh, gade nou menm. Bon mwen cheri. Bon e mwen fin demwazèl nèt. M pa janm wè sa fè lontan wi. Pa de mizè pa sa pit la non ou menm pit la. Gade nou mezanmi, gade nou. Men, Tonton, m si tèlman gen pwoblèm anfen. Sa k pase w menm pitan? Nou gen bagay pou n pale ki trè enpòtan. A men pitan sa t ap fèt. Ann al dèyè avè m pitan. Ann al dèyè ansanm avè m. Vin non pitan nou ta pale. Li pa tande. Nonm nan pran foli, li pa tande. Oh, pitit la ban m pwoblèm, mezanmi. Fò w tande wi cheri, e pou byen wi, nou konn ap pale. Pakèt vye jaden la, nan menm la, mwen se nan jaden mwen. Mwen menm tout sa m fè pou nou sòti la, nou pa vle sòti. Chita la, chita la. M konnen sa tonton, men chita nan mitan tonton, men chita la. Chita. Sa vle di, jan nou wè a, mezanmi, prèske mèt sa di moun, kòm ou di w gon bagay pou esplike w, e tonton mwen. Non, bon, fò w ret la pou tande sa l ap di. Non, ret sa, m ka tande l. M ka tande l paske w ap mache nan lari a. Fòk ou tande sa k pral pale. Ou sonje, tonton, ou sonje lè m te di w m ap vin kote w la? Wi, bon, sa fè kèk tan mwen m pa janm wè w pitit mwen. M te menm rele vye nèg mwen an lòt bò a, m panse m di w pa janm parèt. Bon, se pati ou dwe te pati, fò w pa vini. Non, tonton, m te vini la. Mwen vini m jwenn ou kite pòt la ouvè. Poukisa w kite pòt ou ouvè la? Ou konnen lè mwen fèk leve, depi m leve m wè l jou m tou oblije m al nan vye bèt, lè m sot nan bèt pou m tonbe nan jaden. Wi, pwoblèm. Men Rit, m te ka wè w la cheri a, m vini m pa wè tonton m pa wè w. Kote w t ale granmmaten? Papa m te la wi, e m te di l m ap vini, li te chita la menm kòmsi li te pati. Pitit, mwen vin la jou an tonton, m antre anndan. Ok, pitit. Mwen antre anndan, mwen rete m ap gade si m wè w, m pa wè w, m pa wè Rit, m t ap pale, m t ap di konsa, ou pa sipoze kite pòt ou ouvè paske ou pa konn moun ki renmen w, moun ki rayi w. Pandan m ap di sa, kounye a, mwen m gen pou m ale, ou konn ti zanmi m nan k rele Sofia, wi. Kounye a, pandan m pral kote Sofia, oh, lè m, depi m annik ap rive devan pòt la, on pakèt, on baz bandi tonton met men sou mwen. Oh. Wi. Bandi pitit mwen. Wi, yo met men sou mwen, yo bat mwen tonton devan kay la. Bandi ou di wi. Wi. Bandi? Wi. Kouzin, kote w jwenn ak pawòl sa? La yo rale zam sou mwen wi. Oh. Yo rale valiz mwen, yo pran telefòn mwen. Pitit mwen. Ou wè la sa yon telefòn m prete pou m te ka, si m gen pwoblèm nan wout la, pou m te ka rele nou, pou m te ka di nou m ap vini pou n al dèyè. Papa. Kounye a apre sa yo pran m tonton, yo mete m yon kote, yo pa janm ban m manje ni bwè. Yo pa, y ap maltrete m, y ap pale avè m di. Fèmen vye telefòn nan la ap plede soufri nan m ap pale w m pa tande a. Oh papa. Mezanmi pitit mwen, mwen menm bagay sa yon bagay peyi a pa t konn konsa. Tonton, yo dèyè w wi, tonton, yo dèyè w wi. Si yo pa jwenn ou, y ap pran m, oubyen si yo pa jwenn mwen, y ap pran Rit. Paske yo gen, imajine yo te gentan pran m, yo fèmen m yon kote deja. M fè tout tan sa la san manje, san bwè. Pitit mwen, mwen menm, lè yo pran w la, m santi sa, pitit mwen, m santi sa wi. Sa di m pa ka esplike sa, paske m di, malgre m rele jennonm nan, m ap esplike l de kèk revelasyon m fè, l pa janm di m wi, l pa di m konnen. Enben, pou sa tou avè m n ap mache. Yo manke kidnape l. Ou wè ankò, ou konn ki sa k fè m ka deyò jodi a la? Ou wè chèf bandi m, yo vin mete m devan l, di konsa, oh, pou m mete ansanm avè l, pou m fè l jwenn sekrè nan men tonton m. Misye, bòs la. Yo kanpe la, frè. Kiyès misye ye? Sa se yon nèg nou jwenn, nou kenbe pou ba nou pati de sekrè a yo. Se li menm wi bòs la. Avèk ti piti granmoun nan wi bòs la. Sa ki sekrè m nan? Wi bòs la. Ok, sa enpòtan. Kenbe l, mare l pi di. Ou gen pou ban m demwazèl la, e avèk misye n ap jwenn granmoun nan. Kijan w rele? Makiyaj 121. Kisa? Makiyaj 121. Pale fò! Makiyaj 121. M pral fè w konfyans. M pral fè w konfyans. Lè w di m ou pa gen rankin. Pale fò non bòs la. Ti k ap di l pa gen rankin man. Al mare l pi di. Sa w rele? Kwè sa? Ban m nouvèl, ban m. Wey, wey. Ti bab. Ti danje. Kite misye al mare l. E demwazèl la kote l? Bòs la, nou pa dwa fè inosan mal non bòs la. Nou pa gen dwa fè inosan mal. Non, menm si nou inosan, nou ka jwenn tout koupab yo. Fout ou ajnou. Bòs la, m pa kapab. Fout ou ajnou! Mete papa. Mete ajenou papa, bòs la, nou mete ajenou. Kiyès ou ye? Isi a kiyès ki chèf la? Se ou wi bòs la. Non, mwen se ou menm kounya. Non bòs la, ou konnen. Ou pa gen dwa a zam. Ou pa gen dwa pou melanje nan staff mwen. Pwogram ou la se banm ti dam nan. Sinon ou gen 3 jou pou egzekite. Deplase! Misye pa gen dwa lage l non. Kyèt men, nèg yo fout gate sann mwen menn. Bòs la. Sa gen danje? Misye pap ka fè misyon an, fò ta ba zam nan vre. Enpòtan wi bòs la. Nou pale mesye konprann. Enpòtan paske misye pap ka jere sa san zam nan. Map tou mete w pou fè misyon avè misye. Enben pa gen danje non bòs la. Rele misye mwen. Yo, yo men bòs la ap rele w. Yo mache tankou gason non papa. Yo men mwen wi bòs la. Moute kòlèt li. Sa m bezwen an ban mwen l pwòp. Jwe a misye. Bòs la ou konnen m byen bòs la, m pap ba w misyon rate non bòs la. Pa trèt mwen ankò, pwochèn fwa bal l ap ye. Non, bòs la, m pa trèt ou non, bòs la. Yo, piti, ann ale non, men. Let's go. Ki pòterè yo fè bal. Bal. Wè kay sa la? Kay yon granmoun menn. Granmoun sa gen yon sekrè menn. Yon sekrè ki tèlman danbang menn. Banm sekrè a menn. Wè sekrè sa fòk m konnen l mwen menm. Depi jodi a menn, se bandi menn. Kareman monchè. Ann lage nou nou menn. Yo, sa k pase? Pa lè w te di m nan menn. Se la wi menn. Sa k pase? Sa k moun la non non. Yo, sa k pase? La menn. Kèt ou genyen an la menm? Se yo menm wi menn. Ah, yo pral met bagay nan men. Pa fèt pou rate menn. Ou mèt poze tèt frèt m ap jere tout bagay. Dandi, dandi. Fann tèt yo menn. Tonton, ti zanmi m nan k rele Sofia ou toujou renmen avè l la. Woy. Men yo pa e ou menm. Anmen la timoun. Granmoun. Granmoun pa jwe. Banm sekrè a.